si ou pa konnen poukisa, m ka toujou ba w eksplikasyon, but m pa vle fè l pou l parèt kòmsi m ap jistifye sa m fè a, ou konprann sa m di w la? Donk sa m fè a, m pa ka repran l, se yon move bagay, m pa t sipoze pale avè w konsa, m pa t sipoze di sa m te di an. E, wè, m te di l san panse, donk, se yon moun konsa m ye, depi m santi m atake, m reyaji nan moman an. But apre sa, lè m vin chita, m reflechi sou sa m te di an, m te imedyatman di kèt, m pa t sipoze fè yon bagay konsa. Donk, se sa ki youn nan rezon tou ki fè yè, lè yo te mande ki moun ki enkonfòtab nan mitan tout moun yo la, m te leve pou m te ale. Ou konprann? E se, m ka di se youn nan ti mesye yo ki di m li t ap preferab pou rete, pou pa eseye fikse sa, but, men pou m di w eskiz olye ke m al fè l, but m te santi l ap parèt fake si m fè l la, e kòmsi m ap fè l pou sove imaj, yon bagay konsa. Donk, m pa konn si w vle konnen rezon ki fè m fè l. Se sa? Yeah, m ta renmen konn rezon an. Donk, rezon ki fè m fè l, se paske m te santi ke nan tout moun ki la yo, m santi m atake pa majorite moun ki la yo, but m te santi nan tout moun ki la yo, se ou menm m ka di ki vrèman nan kan pa m nan. E lè m vini, m te chita la, lè kamera a vin sou mwen, m pa t konn sa k t ap fèt la, but m te santi li vin parèt tankou yon set-up. Li vin parèt kòmsi, m di kèk gon bagay k ap fèt sou mwen la. Mwen menm m panse se te yon bif li ta pral ye. So m leve pou m deplase, koz m pa t vle nan goumen avèk moun ankò. M leve m deplase m pran yon dlo pou m antre, pou m monte anlè a nan chanm nan. Epi, lòt patnè an fè kòmantè, li di ke ou nan prizon, ke li sot kote w la, li sot konsole w, yon bagay konsa. Epi m fè kòmantè m fè a. Sa k fè m fè kòmantè a, paske m santi grenn moun m te genyen nan kònè m nan, e kòmsi li vin vire kont mwen tou. Paske m konnen ke de tanperaman w, moun mwen konnen an, si w pa t asepte l pa t ap fèt. So e paske w asepte l ki fè l fèt. So m vin santi ke otomatikman m gentan met nan tèt mwen yè ou anfas mwen tou. Se pa, jan m di w la, m pa di w sa pou m jistifye sa, but nan moman an, e sa k klik nan tèt mwen. E se sa k fè mwen m fin di sa m di an, m antre anndan chanm nan, e lè yo rele m pou m soti, yo mete kamera a sou mwen, e m reyalize ke misye devan ekran an, e y ap, e kòmsi y ap fè yon back and forth avè l, m redeplase ankò, m desann eskalye a, m vin sot deyò a. So, nan tèt pa m, m di, m pa wè pou ki rezon ou t ap di m ke ou pa renmen jan bagay yo ap dewoule a, ou santi ke yo atake m anpil, epi nan demen, baze sou yon diskisyon, epi ou vin anfas mwen tou. E mwen menm m pa t pran bagay, m te fache, ou konn ki rezon ki fè m te fache, but ou konnen tou si m te fache nan pwen, nan yon pwen anraje, m pa t ap leve m fè breakfast pou ou, m pote manje pou ou. Ou konprann? Donk, se paske sa k te fèt la, li pa t mean anyen pou mwen, se plis reyaksyon w te genyen lè m di w sa k te fèt la ki te deranje m. So, lè m vin leve nan maten, tout bagay cool off, m leve, m fè manje, m pote pou ou. Mwen menm remake ou pa t manje manje a, m pa konn si se bon li pa t bon, but, yeah, so, se sa k fè m te pale konsa. Donk, m eskize m, m pa ka repran sa m te di a, men m espere ke. Ke w konprann ki sa k fè m te rive jiske la. M ka poze w yon kesyon? Poukisa w te asepte sa? Kisa? Oh, le fait ke l te vini an? Paske w t ap mase pye Nika? Paske nou te sipoze pran yon masaj a de, ou fè l pou kont ou, pandan ke nan aswè ou te mande m distans. Donk e sa k fè w fè l? Ok. So m te, I was right. M panse sa tou. M panse e sa k fè w te fè l tou. So, I mean, m espere se yon bon desizyon, donk. E. Ki sa k bon desizyon? Desizyon ou te pran an. Ou konprann? Desizyon ou te pran, m espere ke l te bon tou. Ki desizyon m te pran? Mache pye Nika. Donk, mwen menm avèk Nika, pa gen anyen antre nou paske rezon k fè m mase pye l, se paske li te, lè l fin fè masaj la pou mwen, li te mande m pou m fè masaj pou li tou. Epi tou m di l, m di l non, e kòmsi m brush sa l di a off. It seems like Miss Quinn went back to her father's place today. So her own family hit her. Li fèk mase pye m. So m fè l paske m pa t vle parèt kòmsi m ap rejte moun nan. Moun nan fèk sot fè yon bagay pou mwen for free. Epi tou kounye a, li mande m yon premye fwa, m di l non. Epi li mande m pou m fè pye l, m ta kanpe ankò pou m di l non. So se sa k fè m fè l. Men e pa tankou m fè l avèk yon entansyon paske m enterese avèk Nika. Dayè wè Nika gentan avèk pi dous la. E depi lè m pale a pi dous yè, m di yo. Pa gen anyen ki di w pa enterese avè l. Devan kamera, ou te mansyone ke l gen gwo bouboun, so. Wi, men sa yon bagay, sa e blag ke nou fè antre nou, tèlman nou cool. Sa w ap di la? Kounye a, men menm si moun te konn tande konvèsasyon pèsonèl ant mwen menm avè w, Sa pa t pèsonèl, non, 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 kite m fini, kite m fini. Si moun konn tande konvèsasyon pèsonèl, sa nou konn di lòt an prive, gen moun ki t ap panse ke ni swa ni ou, swa ni mwen, nou vrèman derespektan a lòt paske nou tèlman cool, nou di nenpòt bagay konsa nou griyen dan n sou li. So, e pa yon bagay m te di paske mwen te gen entansyon. Se yon bagay, nou, se yon kòmantè m fè paske m konnen ke yo, nou cool, ou p ap pran sa a lekstrèm. Donk kounye a, si sa te deranje w, ou menm jan w konn abitye fè, ou te ka di m konsa, ey, m pa renmen kòmantè sa, pa fè l ankò. Which is m pa t ap fè l ankò. Men lè w kenbe l anndan w apre sa, e kòmsi ou vin fè yon revenge sou sa w fè a. Bon, se sa w panse ki pi bon an, that's fine. E sou sa tou, m panse, men m ap onèt avè w, m pa panse ke nou vrèman ka gen yon bagay ki pral kontinye apre sa k fèt la. Ou konprann? I know. Sa w di? M konnen. M panse sa tou. Wè. Donk, mwen menm, pwen, sa m te jis fè, m te jis bezwen klarifye tout, klarifye sa, apologize, and then move on. Yeah. And kite m di w tou, jan w di w pa nan bagay ansanm avèk Nika, m pa nan anyen ansanm avèk Yòyò. M pa di w nan, m pa di w nan anyen avè l. So li vini, menm jan w pa t vle repouse. Tande, menm si w, non, non, non. Se pa yon esplikasyon m ap ba ou. Non, pa, non, ou di menm. Non, paske ou di konsa ke se Nika ki te mande w sa, e ou pa t vle fè l wont. Donk se menm jan, li vin nan prizon an, avèk dlo a, non, li pa menm jan paske yo te vin mande w avan, ou di wi. Li pa menm bagay lan. Si l te jis vini anndan an, ok. But ou yo vin mande w, ou di wi. So, li pa menm bagay lan. Ok. M pa t janm panse w t ap di sa, franchman. Ou pa janm panse m t ap di kisa? Kòmantè w te fè yè la. That's crazy. M pa t janm panse w t ap fè sa w fè a tou, non. M pa t janm panse w t ap fè sa w fè a tou. Kisa? Cause li vin parèt. Ou konnen menm gen moun nan pwodiksyon m bif pou ou avan yè? Kòmsi, e tankou m wè tout moun, e tankou m wè tout moun ap eseye fè yon bagay kont nou menm, se te nou de a, kòmsi pou nou mete tèt nou, pou nou te mete tèt nou ansanm la, pou nou konbat ansanm avèk tout moun, jis paske de moun vin di w yon bagay, and m pa pral di w konnen, bon, byen ke w te di w pa konnen m avan yè swa, ou pa konnen kisa m ka fè, ou pa konn anyen, bagay sa yo. Men m te panse, pandan ti tan kòmsi nou te pase nan premye epizòd lan, pandan ti tan nou pale, m panse kòmsi ou te ka at least konnen kisa Babouchi ka fè avèk kisa l pa ka fè. Ok, lè n te deyò a, lè w te mande m èske w panse m fè sa, m pa di w non, m pa kwè l? Sa w ap di m la? But lè nou te anndan tou, aprè sa ou vin di konsa, ou pa konnen kisa m ka fè. Paske ou vin ap act suspect. Kòman m act suspect la? Ou vin ap act suspect, paske otomatikman ou di èske ou panse m fè yon bagay konsa, m di w non, m pa kwè l, but m jis di w sa. Men aprè sa, ou rete nan ou menm. M di w, ou jis, m di konsa, mwen repete w sa yo di m nan. Paske lè w mande m èske m kwè l, m di w non, m pa kwè l. Kòz m pa t kwè w ka fè l. Men kounye a, lè w vin ap act suspect, kounye a m di, genlè l fè l vre. Poukisa l ap act konsa? Poukisa premye reyaksyon w se pa, oh non, men sa k te pase vrèman, se, oubyen se pa gen anyen ki te pase ditou, ou di sa pa t pase ditou. Pa t gen, pa gen, ou pa bay eksplikasyon. M te ba ou. Non, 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 ou pa ban m okenn eksplikasyon. Mwen poze w kesyon, mwen di w konsa, kiyès ki di w bagay sa? Apre sa, m di w, bebe, m pa fè sa vre. De nati, ou konnen m se yon moun ki renmen anmède w. M se yon moun ki vrèman anmèdan. Sa vle di, mwen wè kòmsi mood ou vin chanje, m la, m ap eseye kòmsi, ok, bebe, m pa fè l, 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 m ap Men sa pa eksplikasyon. Kijan pou m te bay eksplikasyon? ou te ka di ke se yon apèl ki te genyen, plizyè moun t ap souke bouda w, souke bouda w tou. Men m pa t souke bouda m. E sa k pi di la, se ke m pa t janm souke bouda m. Men jan m te di w la, m te gentan pase sou bagay sa, e sa k fè nan maten lè m leve, like, I break the ice, m fè manje pot pou ou. M te gentan pase sou bagay sa, so m vrèman pa konprann poukisa kòmsi dinamik sa k fèt la, se sou sa l baze. Mwen menm, ou konn kòman m ye deja. M di w kite m an repo m, apre bagay lan, ou rete w ap takinen m. Which is. Paske m toujou fè sa. Wi, which is no, no, which is normal ant mwen menm avè w. But kounye a, yon moun ki pa konnen kòman nou cool, kòman nou ranse, kòman nou di lòt nenpòt bagay, ap wè l, yo gen dwa fè l nan tèt yo, oh, it's a big deal, ba sesi, sela.